Kiyès mo ki ekri mal nan tout diksyonè? Kiyès mo ki ekri mal nan tout diksyonè? Nan tout diksyonè a? Yeah. Nan tout diksyonè yo nèt li ekri mal. Ki mo li ye? E pou yon moun depresif, fòk yon espesyalis dyagnostike l pou l di l depresif. Ok. E se premye bagay pou konnen. Men kounye a la, lè yon moun anvi antre an depresyon, gen de sin l ap voye ba ou. Tankou? E tankou w ap wè moun sa, li ranfème sou li menm. W ap wè moun sa, e kòmsi e kontak sosyal yo pa enterese l. E psikològ lan la pou li, e psikyat lan la pou li administre moun sa medikaman pou l kalme l. Men psikològ lan, li, an oken ka, li pa ka, li pa bay medikaman. Sa a se yon bèl diferans vrèman, m pa janm wè sa.